Mezanmi, lè m pale de TikTok, mwen pale de afè pa m, afè pa w, afè pa nou tout li ye. Nou travay anpil pou n mete yon seri de bèl videyo sou TikTok, sou kont nou. Ebyen, yon bon jou maten pou n leve pou n jwenn kont TikTok sa, yo pran l nèt, yo pirate l, yo vòlè l paske yo konn modpas la, oubyen yo konn nimewo telefòn ou, oubyen yo konnen kont Gmail ou, oubyen tou ou pa t sekirize kont TikTok ou a an 2 etap yon fason pou yo pa pirate l. Piske ou neglije pou fè sa, ebyen, gen yon moun li menm li pirate kont TikTok sa, li pran l nèt. Paske li gen yon seri de enfòmasyon li jwenn, e li jwenn aksè pou l antre sou kont TikTok la pou l fè sa l vle. Ebyen jodi a, nou pral defann, nou pral anpeche malè sa rive. Ebyen si w potko abòne ak chanèl la, voye je w anba videyo a. Premye sa w ap fè, w ap wè ti pous la, w ap aktive l, w ap peze l, w ap wè bouton subscribe oubyen s'abonner a, w ap peze l, epi w ap wè yon ti klòch, w ap aktive ti klòch la, w ap retire l nan pèsonalize, w ap mete l sou tout. Ebyen lè w fè sa, se yon fason pou w pa janm rate okenn videyo ke n ap lage sou chanèl pa w la, Jacko News Production. N ap pran poz, n ap tounen. Ann ale byen rapid, nou pral wè kòman nou pral aktive yon verifikasyon an 2 etap sou kont TikTok nou. N ap antre sou TikTok byen rapid. Nòmalman nou rive sou TikTok, n ap teke pwofil la, ti tonton ki sou bò dwat anba nèt la. N ap teke l. Ok, nou fin teke pwofil. 3 ti ba anlè nèt la, nou teke l. Nou prale nan paramèt e konfidansyalite. N ap teke l. Kounye a nou prale nan sekirite. N ap teke sekirite. Kounye a nou prale nan verifikasyon an 2 etap. N ap teke verifikasyon an 2 etap. Ok. N ap antre nan verifikasyon an 2 etap. Ok, yo ban nou fason sa, yo di seleksyone omwen 2 metòd de verifikasyon. Yo di omwen ou ka pou pi piti, ou kapab seleksyone 2. M ap seleksyone tou le 3, m pa bezwen konnen paske mwen menm se sekirite m bezwen mete. M te mèt jwenn 10 fason, m t ap mete tout. Ebyen fason sa yo, nenpòt telefòn ou vle rekonekte toujou, se fason sa yo w ap itilize pou rekonekte sou telefòn nan. Si w ap itilize yon lòt telefòn, ke ou sa ta pèdi, ou ta vle reyaktive kont ou an, se fason sa yo pral mande w pou antre. Y ap voye yon kòd ba ou, yon modpas, se nan 3 fason sa yo. Ok, mwen chwazi tou le 3, m aktive yo. Mwen peze aktive, kounye a la yo mande m modpas kounye a la. Mwen pral antre yon modpas, modpas mwen te genyen an, m pa konnen si m sonje l, si m pa sonje l, e si yo pa aksepte li, m ap teke modpas oubliye. Ok, m ap antre yon modpas la. Si modpas sa pa bon, m ap teke modpas oubliye. Ann swiv. Gade videyo a nèt jiska lafen pou pa pèdi yon vigil ladan. Ou p ap ka fè l non si w pèdi yon vigil. Ebyen, modpas la pa bon, m teke modpas oubliye. Kounye a yo ban m 2 fason sa yo pou m chwazi. M ap chwazi nimewo telefòn. Ok, mwen chwazi nimewo telefòn. Kounye a, yo ban m fason la pou m antre nimewo telefòn nan. Mwen, m ap antre l. Yo ban m 2 fason la paske m bliye modpas mwen, mwen chwazi nimewo telefòn. Si yo pa vle, si m pa ka resevwa mesaj la pa nimewo telefòn, mwen kapab al chwazi lòt fason ki se pa email. Ok. L ap fonksyone, m ap tann. M ap tann yo voye yon kòd ban mwen, m ap tann notifikasyon an. Si m pa jwenn li, m ap back, m al chèche l. Epi m pa ka jwenn li toujou, m ap chwazi yon lòt fason. Gade videyo a jiska lafen yon fason pou w kapab fè l, paske si w rate yon segonn, ou p ap ka fè l. M pa ta vle okenn moun leve yon bon jou pou pèdi kont TikTok ou a, paske pou panse pou fè yon videyo se yon bagay ki difisil, li pa tèlman fasil. Pou panse pou mete yon videyo an mach pou tout moun renmen e tout moun apresye, pou fè bèl bagay, se pa tout moun ki ka fè bèl bagay. Fòk ou gen talan pou sa. Ou travay pou sa, ebyen tout sa w fè, yon moun annik rete, li vòlè tout, li pirate kont ou an, li konn modpas ou, li konn kont Gmail ou, ou pa t sekirize l an 2 etap, li fè sa l vle. Gen fason ou kapab pirate antre sou kont lan, ou fè sa w vle. Byen m pa ka jwenn li la, m pral m al nan bwat email, nan bwat mesaj la. Al gade si m jwenn li, m pa jwenn li. Wè la. Kote ki make konvèsasyon an, nan bwat ki make mesaj la, nan bwat mesaje a, m pa jwenn li. Kounye a, m ap tounen sou TikTok, m pral chwazi yon lòt fason. M ap chwazi yon lòt fason pou yo voye yon modpas pou mwen, yon kòd. M te chwazi pa nimewo telefòn, m ap fè yon ti bak. Pa tounen nèt non, fè yon ti bak. Ti bouton retou an, fè yon ti bak. M teke pa email, kounye a y ap voye pa email. Kounye a y ap voye yon ti notifikasyon pa email. Kounye a m pral mete adrès mwen, adrès kont Gmail mwen an, m ap mete l la, m ap ekri. Ok, y ap voye l pa email pou mwen. La ou pral jwenn notifikasyon an pa email. La ou menm, se ou ki konnen èske ou te parametre telefòn ou an pou w kapab jwenn mesaj pa email. Si w pa fè sa, si telefòn ou an pa konsa, ou menm se ou ki konnen pou al fè sa. Oubyen mwen teke kote bwat email la ki make email la ye, kounye a la ou wè kote ki make TikTok la, yo apèn voye mesaj la mwen. Mwen gade l la, m kapab kenbe l nan tèt mwen, non. Mwen pa fè sa. M antre sou li dirèk, m pral kite dwèt mwen pandan 2 segonn sou li pou m kopye l. Apre sa pou m al kole l. Wi, la, ou wè kòd la, mwen teke dwèt mwen pandan 2 segonn, kote k make kopye a, m peze l. La, li kopye. Kounye a li kopye, kounye a kisa m ap fè? E m ap tounen. Mwen pral kole l. M ap tou teke anba a la paske l tou la, paske depi m kopye l, li tou la. M tou kole l la. Ebyen kounye a la, m ap antre yon modpas. Yo ba w tout fason pou antre modpas la la. 8 karaktè omwen, tande. 8 karaktè o minimòm. Ok. Ou ka mete lòt bagay tou, men fò gen karaktè, fò li melanje. Kounye a m ap antre yon modpas ke m pa janm bliye. Mwen p ap janm bliye modpas sa, m ap ekri l tout kote. Yon seri de kote mwen sere pou m pa bliye l, m ap kenbe l nan tèt mwen. Si m ta bliye tou, m ap ekri l yon kote pou si sa ta rive mwen bliye, m ale pa gen klaksòn, m ap pral chèche l kote mwen sonje m te ekri l la. Atò nan bib mwen m ap mete l. Konprann? E modpas sa yo, modpas la, lòt ti enfòmasyon sa yo, sèl mwen ki dwe konnen yo. M pa ba okenn moun aksè avèk enfòmasyon sa yo. Fòk se yon moun ke m ta fè konfyans anpil. Ok, mwen fin mete modpas mwen, epi mwen peze aktive. Mwen swivan. Mwen peze swivan. Kounye a m peze aktive. M peze aktive, nòmalman, depi w fin peze aktive, e l ap mache. Ok. E tout bagay ok, tout bagay ok. E si gon bagay ke ou pa fin konprann, ou pa manke e ou manke konprann, wa kite yon kòmantè. Wa kite sa nan yon kòmantè, ebyen mwen menm ma fè w repons. Mèsi a tout moun ki t ap gade videyo sa, m renmen nou anpil. Ebyen si w renmen videyo a, pa bliye bay yon like, pataje l sou tout gwoup, sou tout gwoup WhatsApp e Facebook, e bay tout zanmi w sou tout rezo sosyo yo. Mèsi anpil, mèsi pou sipò w, mèsi a tout moun ki te abòne ak chanèl la. Mèsi anpil, mwen renmen nou anpil. Tchaw, a la pwochèn, mwen renmen nou anpil. Peace pou yon pi bèl videyo. A la pwochèn.